Salut, j'espère que vous allez très très bien. Ça fait longtemps qu'on n'est pas ensemble. Maintenant, je suis de retour avec une nouvelle vidéo. Mwen swete ke nou apresye ti tèt videyo sa ke m pote pou nou an. M ap pran yon ti poz, m ap retounen pou m vin pale avèk nou. Ciao! Ok mes amours, mwen retounen pou m vin pote ti tèt videyo an pou nou. M panse nou wè link lan nan deskripsyon videyo an deja. Mwen vin pale nou de 2 konprime. Premye konprime a se Provera, epi dezyèm nan se After Day. M pa fè rasis avèk sa. Ou gen dwa konnen l ou menm, men mwen menm, yon lòt, pa konnen l. Se sa k fè ou oblije pataje videyo an pou l rive jwenn mèt li. Paske gen anpil moun ki ta renmen evite tèt yo kontre yon gwosès prematire ki pa rive jwenn chans pou fè l. Men ou menm ki konnen l lan, ou oblije pataje l avèk yon frè w, sè w. W ap jwenn konprime sa yo nan tout famasi. Provera li menm, fi tankou gason ka itilize l. After Day lan, sèlman fanm ki pou itilize l, ki ka itilize l. Koz, Provera, w ap itilize l avan ou fè bagay. Epi, After Day lan, w ap itilize l aprè ou fin fè bagay. M panse ke m te pale de yon videyo ki te pale de yon de sèl, kòman pou te itilize l lè w fin fè bagay, e ke w ap tann aprè ou fin fè sèks lan, ou ka itilize l 2 jou, 3 jou aprè. M panse ke n ap konnen kòman pou nou itilize After Day lan osi. Mwen menm, lè m ap itilize, m itilize tou lè 2. Pou si an ka m ta bliye bwè Provera avan m fè sèks, m oblije itilize l After Day aprè ke m fin fè bagay. Alò, mesye yo, jwèt pou nou. Jere tèt nou. Gen anpil fanm ou kwaze, ou pa ta renmen fè pitit avè l, w ap swiv li, pandansetan, li menm l ap swiv ou tou. Li kreye yon fason pou l ansent pou ou. Ou menm anba anba. Bwè ti konprime w, w ap jere tèt ou kontre yon gwosès prematire, kòmsi ou pral gen yon pitit avan lè ke ou pa t atann, ke ou potko pare pou sa. M espere ke nou konprann sa, m espere ke nou ede m pataje videyo a. Alors, mèsi, mèsi anpil, paske ou te pran tan w, ou te pran san w, ou te chita, ou t ap gade m. Si w poko abòne avèk chanèl lan, m swete ke videyo sa se yon grenn rezon ki pou fè w abòne avèk chanèl lan. E par la suite, n ap jwenn anpil videyo k ap pral ede nou jere tèt nou, yon fanmi nou, soti nan yon kondisyon ke yo te ye deja. Te gentan fè l tou yon gran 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 mèsi. E m swete ke ou ede m kontinye a grandi chanèl lan, ede m pataje videyo, like, kòmante. Si mèsi. Je vous aime, je vous laisse. À bientôt.